lave veso, e pa e jwe w ap jwe a veso yo pitit. Fè figi w fini, manje pase w pa genyen. O o, manje lakay papa m mwen manje, m pa manje lakay. Ebyen e mwen k fè yo wi. Degaje w lave veso yo. O o, ou pa ban m chalè. Menm yon bagay ou pa ka fè, menm yon pwason ou pa ka netwaye pou mwen. Bon yo konn gou nan bouch yo lè fini w ap vin di menm yon pwason ou pa ka netwaye. Yo konn gou nan bouch mwen. Ou pa wè sou do m konn ap manje yo nan kay la. Sou do w konn ap manje yo? Menm non ou pa ka kraze zo a epi e sou do w konn ap manje yo? Menm don. Epi tou pa yon so avè m tande. Fè vit fin lave veso yo ban mwen. Lave sa sa bezwen bon. Eklere. Ah, gen frekan pase w menm. Yo fon pwason, pwason an gou man chodyè a wi. Li leve chodyè a l ba papa m yon kalòt wi. Bon Bèlens, ou gen kè w ap di sa? Ah ok. Ou t ap niche l, ou t ap niche l. E mwen ti m bay? Ann ale. Apre lè w te fè krab a lalwa, krab la pa t manje pi fò lalwa? Nan timoun e ti bèt. Kounye a w ap ouvè bouch ou la, vwazinaj ou a konnen e vre wi, gad eta l. E pa vre, e pa vre. Fè vit lave veso a pou mwen tande, sou moun. Lè krab la pa t manje pi fò lalwa, li te sove a? Kounye a vwazinaj ou a konnen verite w ap bay wi. Gad figi w. Papa m vin yon poul la pou touye, li nan chodyè l ap rele koukouykou kou. Oh Bèlens! M pa gad eta l. Kòman w wè sa? Gad figi w. M pa gon san pou ou non. Franchman m wont pou ou. Kòmsi m te gon san pou ou. Kote w pral la? Pral dèyè rès veso yo. Bèlens wi! Kote w pral a sann sa la? Kwè m di w lè m fin fè manje se pran sann yo al jete nan twalèt. Men li anndan, ou pa t ka pran l pou al jete nan twalèt. E w timoun kay la wi. W a gen sa pou w di m non. Ou gen afè w pou fè pou w pran l pou al jete nan twalèt men m gen afè. Sa w pral fè a sann sa? E sa m di w wi. Oh oh. M pral fè afè m avè l. Ki afè w pral fè avè l la? Yo di m pral fè afè m avè l. Tankou kisa w pral fè avè l la? Fèmen je w kontwole. Kòman pou m fèmen je m nan? Enben, fèmen je w kontwole pou m moutre w kou kisa m pral fè avè l. Ok. 1, 2, 3. Ou poko fini toujou? Wi, ou te mèt ouvè je w. Tankou sa! Non, Bèlens ap bat mwen. L ap bat mwen nan kay sa. Ban m rele papa l. Beni! Wè sa, bon, pa mande m, pa mande m sa m gen. Wè sa Bèlens fè m nan, m ap tou kite kay la. Non, m ap kite l. Fè vit! Ah, cheri, fè m bak, ou gen dwa pran pitye pou Bèlens. Ka kwa fè, Bèlens! Bèlens, wi! Bèlens! Bèlens, wi! De kaka. Sa l gen la? Sa Juline fè pitit mwen an? Tankou Ben ou poko fin touye Bèlens. Ey, tou kòmanse pa fè silans la ou. Ay depi lè w rele m pou li a, m fin la anyen l pa fè. Woy, m pa fè Bèlens anyen non Beni. Ou pa konnen w pa fè l anyen. M pral mete w nan menm eta avè l la tou. Sa vle di. Ah, kòmanse pa manyen m m di w. Gad. Bèlens. Depanse tout kòb sa nan Bèlens m ta kite l pase konsa avè w la. Bon m pa fè l anyen, m pa okouran de anyen non mwen. Bèlens. Ranje kò w. Bèlens. Ou pral wè sa m pral fè w la. Bèlens wi. Non Beni, m priye w gras, m pa fè Bèlens anyen vre non. Sa l ap di m la, pito m tann li vini avan m kòmanse ba w kou. Bèlens reveye w non. Bèlens reveye w non. Bèlens reveye non. Pa anmède m, mouri m mouri nèt. Oh!